Sòm 46. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou. Se li menm ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen jouk mòn yo rive tranble. Lè lanmè a ap frape pou rivay la, nou pa bezwen pè. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye se nan mitan lavil la, lavil la p ap janm brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo, chèf gouvènman yo pran lèzam, Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou sou latè. Li kase banza yo, li kase frenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye, se mwen menm k ap domine sou tout nasyon yo, se mwen k ap domine sou tout latè. Senyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Se te Sòm 46. Ke Bondye kapab beni yo.